Nan 17 jou, 7 fevriye ap rive. Byen antandi, anpil moun ap pale de kesyon 7 fevriye. Men m konnen mwen gen prè de 6 mwa e out a fevriye, a janvye, e prè de 6 mwa depi ke mwen ap anonse de mesaj. Men mwen pa janm konnen yon jou ke mwen di konsa mwen m ap antre nan palè le 7 fevriye. Ah, sè Laura. Non, tande, wi, talè. Fon ti tann mwen. Talè, talè. 21 septanm, nou te fè entèvyou sa, m gen dat lan. Non, mwen di 21 septanm 2021, ou wè jodi a m resevwa w 21 septanm, 21, m ta kab di janvye 2022. Wi. Ou te konfime 7 fevriye w ap antre nan palè. Sa k pase, m wè diskou ap chanje. Ban mwen di w sa m te di. Mwen te di konsa, Bondye bay Leta ayisyen 7 mwa pou l fè sa l ap fè a. E sa m te di. 7 mwa. Sa vle di. Donk ou pa janm rekonèt ke w te di 7 fevriye? 7 mwa rive, ap rive fevriye a. Donk ou pa t janm afime ke 7 fevriye ou pral nan Palè Nasyonal? Ou si? Jamè, jamè, jamè. Enben, Dimitri, fon ti tann mwen, Sè Laura. E ann kite Sè Laura tande deklarasyon l te fè 21 septanm 2021 an. Wi, mèt fè l pou mwen, pou listwa e pou laverite. W ap tande, wi, Sè Laura. Fon ti tann, Sè Laura, fon ti tann. M oblije ale nan achiv, Balbito la, Dimitri la, e nou pral lage yon ekstrè pou piblik lan li menm la fè analiz pa l de deklarasyon w te fè, Sè Laura. Alezi, Dimitri. Gen moun ki di, m ap di w li kareman, e konsa m ye nan blokis. Yo di tèt ou te dwat, men depi w vin avèk kesyon bagay prezidan sa, yo wè tèt ou pati. Yo di, yo pa konn sa k pase. Yo di tèt la te bon, men tèt la vin pa bon kounye a. Kounye a ou vle m reponn yo? Reponn, wi, se pou sa. Paske m pral poze w kesyon sou bagay prezidan sa. Paske w di 2022, wè pa wè, w ap nan palè nasyonal. 1, yo te di Noye te fou lòske Bondye te di l bati lach lan nan yon mòn kote ke pa gen lanmè, solèy. Epi Noye fè 101, 100 tan ap bati lach la, yo te di l te fou. Se lè jou inondasyon an rive, lè l te fin bati l, yo te wè l pa t fou. Li, Bondye di l pran fanmi n yo sèlman epi yon pè nan chak bèt. Kon l fin pran l, Bondye lage inondasyon epi tout moun peri. Epi e Noye sèl lè a k te vin pa t fou. 2, Jezi Kris ki te vin sou tè a, ki te vin mouri pou limanite, lè l ap fè anpil mirak, li te gen anpil foul dèyè l, li te toujou ap preche yon levanjil ke yo pa t janm konn wè, Farizyen yo pa t janm konn wè, yo te di Jezi fou. Tèlman yo te di l fou, manman l avèk frè l yo vin dèyè l. Yo di Jezi, men manman w a vin dèyè w avèk frè w yo, li lonje men l sou disip yo, li di, ki moun ki frè m, ki moun ki manman m? Se moun ki fè volonte Papa m. Sou disip yo. Sa vle di, se nòmal pou yo di m fou, paske bagay sa ki pral fèt, se yon bagay zye poko janm wè, zòrèy poko janm tande, bouch poko janm pale. Premyèman, Dye fè yon gwo deja yon premye. Premye fwa nan listwa, nan è pa nou an, pou yon fanm Dye itilize l al pote yon mesaj yon prezidan k pral, li pral retire souf de vi l sou latè san l pa malad, san e pa kowonaviris, san e pa anyen, Dye itilize yon fason li retire lavi l. Nan 6 mwa bay bay mesaj lan, de fevriye a jen, 7 jen, 7 jiyè Bondye retire lavi l premye fwa. Bondye pral fè yon pi gwo ankò ke y ap sezi. Tout moun ki te di m fou yo, se yo menm ki pral wè yo fou. E yo p ap asiste de glwa Bondye sa. Donk, 7 fevriye 2022, jan w pale an, wè pa wè, e Sè Laura ap nan Palè Nasyonal, ap enstale. O non de Jezi. Vwala, e w ap enstale o non de Jezi. E wè pa wè. Kiyès ki bay verite, kiyès ki bay manti la? Men imaj yo montre, ou di wè pa wè, o non de Jezi. Bon, nòmalman. Paske ou wè imaj yo. Wi, nòmalman. Imaj yo la. E poutèt sa fè m te fè prepare l. Nòmalman, ou wè ke se ou menm ki di l. Non, men m poze kesyon. E mwen di w konsa, o non de Jezi. Ebyen, 7 fevriye, o non de Jezi, sa l vle di? Mwen menm mwen di w o non de Jezi. O non de Jezi, sa l vle di? Kounye a tande sa m pral di w. Non, tann mwen. O non de Jezi a, sa l vle di? Non, anben, non, mwen di w ke mwen pa t repete l, mwen byen di w wi. Mwen di w mwen pa mwen ki repete sa. Mwen byen di w wi. Mwen di w se pa mwen ki repete l. Men se mwen ki repete l. Wi. E mwen vle mete w 7 fevriye. Mwen di w o non de Jezi. Kounye a tande. Letènèl li gran. Pa gen anyen l pa ka fè. E mwen rete fèm, inebranlab. Ok, men 7 fevriye a p ap respekte, ou dakò avè m? Donk 7 fevriye an p ap respekte. Ou p ap rantre nan Palè Nasyonal 7 fevriye. Gon lòt dat w ap vin avè l. Non, non, m pa janm di sa, jamè. Ah, ou pa janm di sa, men 7 fevriye a toujou la. Non, men sa m vle fè w konnen, ke mwen te vle raple w. Paske depi aprè lanmò prezidan an, sa fè 3 fwa m vini la. Mwen te vini premye fwa, mwen te di konsa, ou sonje, mwen te di, si ane 2022 an pase, mwen pa prezidan Dayiti, se pou m mouri. Kounye a, lè m tounen kote w la ankò, lè w pa, lè w poze m kesyon an, epi mwen di, o non de Jezi. Kounye a la, e mwen menm, mwen menm, Bondye m ap sèvi an, Mesye Pierre Richard Guillaume, mwen pa te, mwen t aksepte Senyè lan Jezi Kris. Mwen pa t aksepte l pou m te vin yon jou yon chèf leta yon peyi. Mwen pa t aksepte l pou m te vin dèyè pouvwa. Mwen pa t aksepte l pou bagay sa yo. Men m t aksepte Jezi pou m sove nanm mwen, pou m ka eritye le royaume de Dieu, la vie éternelle. Mwen genyen 20, mwen pral gen 23 zan depi mwen aksepte Jezi, depi m batize. E nan 23 zan, mwen fè 10 zan andedan legliz oubyen andedan asanble. Aprè 10 zan, Dye twouve m selon kè l, menm jan l te di a sèvitè l lan David, J'ai trouvé l'homme selon mon cœur. Epi l chwazi m pou m al fè travay li pou li. Li di m, pa chache richès, ma fille, paske Jezi Kris, pitit mwen an, pral vini, ebyen mwen chwazi w pou m al voye w anonse sa pou mwen, e ke lè a pral rive, men kòman, men kòman, men kòman. Dakò. E sè Laura, n a pral gade. Gen anpil moun, ou wè menm sou entènèt lan k ap swiv ou, yo toujou kwè ke ou gen yon pwoblèm psikyatrik, ou gen des troubles bipolaires. Bon, mwen m pa voye w fè tès, m pa konnen. Men kanmenm, si w ta ka vin yon tès pou mwen, sa ta fè m plezi. Men gen moun ki kwè ke pwofesi w pale an e pou vin prezidan an, se yon blag, bagay sa se yon blag. Se de la pure folie. E li p ap janm, janm, janm yon reyalite. E gen moun ki kwè tou se Satan, gen yon espri k ap jwe avè w ki fè w konprann se Bondye k ap pale avè w, men se Satan k ap pase w nan betiz. E yo di si w ta prezidan, si reyèlman pwofesi sa ta vin yon reyalite, Ayiti ap vin pi mal ke jan l ye a. E di m non, e si w ta rive pran tèt peyi sa. E kisa w ka di nou? Repons, ban m tande w. M ap reponn ou ak Labib. Labib. 1 Korentyen chapit premye, vèsè 18. 1 Korentyen chapit premye vèsè 18, li di, Pawòl la ki fè nou konnen jan Kris la mouri sou bwa a, se pawòl moun fou pou moun k ap peri yo. Men pou moun ki delivre yo, se pouvwa Bondye. Se sa menm ki ekri nan liv la. Bondye di, M ap detwi bon konprann moun lespri yo, m ap voye konesans save yo jete. Bon, lè sa a, moun ki gen bon konprann yo, moun ki fò yo, moun ki renmen diskite dapre prensip lèzòm yo, ki sa yo gen pou di ankò? Èske Bondye pa fè wè bon konprann lèzòm lan se li ki pawòl moun fou? Se sa k fè, moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn lan, avèk tout bon konprann yo, yo pa kapab rekonèt Bondye kote Bondye ap fè wè bon konprann li. Se poutèt sa, Bondye deside delivre tout moun ki kwè nan pawòl moun fou n ap anonse a. Yon bò, Jwif yo ap mande mirak, yon lòt bò, Grèk yo ap chèche bon konprann. Men nou menm, n ap fè konnen Kris la yo kloure sou kwa a. Pou Jwif yo, se yon wòch k ap bite, k ap fè yo bite. Pou moun ki pa Jwif yo, sa se bagay moun fou. Men pou tout moun Bondye rele yo, kit yo Jwif, kit yo pa Jwif, n ap fè konnen Kris la ki bon konprann Bondye a, avèk pouvwa Bondye a. Paske sa ki sanble yon bagay moun fou Bondye ap fè a, li pi bon pase bon konprann lèzòm. Sa ki sanble yon feblès Bondye ap montre, li pi fò pase fòs lèzòm. Kounye a, frè m yo, sonje ki kalite moun nou te ye lè Bondye te rele nou. Enben, men ki moun Bondye chwazi nan Bib lan. Li di, pa gen anpil mou, pa gen anpil nan nou ki gen bon konprann. Dapre sa lèzòm rele bon konprann. Pa gen anpil gran nèg, ni anpil moun gran fanmi. Se konsa, Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt. Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb, pou l fè gran nèg yo wont. Li chwazi moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize, moun ki pa menm egziste pou yo, pou li te ka kraze sa ki gen enpòtans pou moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn. Konsa, moun k ap viv dapre, konsa, Pa gen moun ki ka fè grandizè devan Bondye. Bondye mete nou ansanm ak Jezikri, li fè Kris la tounen bon konprann pou nou. Se Kris la ki fè Bondye fè nou gras. Se li menm k ap fè nou viv apa pou Bondye. Se li menm ki delivre nou. Konsa, jan sa ekri nan liv la, si yon moun vle fè lwonj tèt li, se pou l fè lwonj tèt li nan sa Bondye fè pou li. Men pawòl Bondye a. Bondye chwazi moun ki fèb yo pou l fè moun ki gran nèg yo wont. Li chwazi moun ki sò, moun ki sòt yo pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Wi, mwen m se moun fou. Wi, mwen m se yon moun ki fèb paske m se yon pòv. Wi, mwen m se yon moun ki sòt. Men Bondye pral fè moun sòt sa a, Bondye pral fè moun fèb sa a, Bondye pral fè moun sa yo moun pa gade l pou anyen, yo meprize a, pou l fè yo tout ki gen bon konprann, ki fò, ki, ki fò, e, ki soti nan gran fanmi pou yo wont. Mesye Pierre Richard Guillaume, mwen pa fou, men ni, mwen fou akoz de la parole de Jésus Christ. Èske w fè yon tès deja? Non, m pa bezwen fè tès, m pa bezwen fè tès. Non, se pou m wè si sèvo a bon, si tèt la bon. Non, non, m pa bezwen fè tès, m pa bezwen fè tès. Poukisa m pa bezwen fè tès? Paske mwen menm Bondye mete m deyò pou li depi 18 janvye 2010. 18 janvye a la, 2021 an sot fè m, 22 a sot fè m 12 an misyonè. 12 an depi m deyò pou Lesenyè, mesye Pierre Richard Guillaume. Depi Lesenyè te voye m anonse 5 malè ki ekri nan Ezayi 29, vèsè 5 a 8, van, tanpèt, tranblemanntè, dife, inondasyon. Pandan m ap anonse l, Lesenyè di m konsa, Pitit fi m, se pa kounye a y ap tonbe. 5 malè sa yo, se va jou retou Jezi a, paske vèsè 6 la di, Senyè a ap parèt sou nou avèk gwo van loray, ak yon pakèt gwo bri, avèk van tanpèt, avèk siklòn, avèk dife k ap brile. Senyè a di m se pa kounye a y ap vini. Senyè a di konsa, avan menm ke yo vini, li gen kote ke wayòm ni an pral etabli a, li gen pou l restore l avan pou l ka rasanble les élus de Dieu. Ki diferans ki gen a tout moun k ap di moun fou yo? Yo tout, mesye Pierre Richard Guillaume y ap preche e inondasyon pral vin kounye a. E tranbleman de tè pral vin kounye a. E gwo katastwòf pral vin kounye a. Senyè a menm di m non, se pa kounye a. Senyè a di konsa ke pandan ke anvan menm ke sa fèt, fòk.